Men pou l fèt, jodi a, fòk li fèt atravè yon komite ou komisyon endepandan. Li pa ka fèt ni moun ki kont mwen se yo ki pou mèt li, ni moun ki pou mwen se yo ki pou mèt li, ni moun ki net. Se pou l fèt pou tout moun. Sa vle di pou nou ka mete yon komite sou pye, kote nou konnen moun sa yo, se de moun ki genyen yon sètèn endepandans nan panse yo, paske lè n ap pale de endepandans lan, fò nou konprann de ki endepandans n ap pale. Endepandans nan refleksyon yo, nan konpòteman yo pa rapò a yon gwo son travay konsa. E nou menm ki vini jodi a, gen moun la k sot nan diferan depatman nan peyi a. Siklòn ki pase yè, gen moun ki brave danje pou rantre Pòtoprens la. Premyèman, m salye nou e respekte sa, pou efò ke nou fè pou nou te respekte, paske lè m wè randevou an jedi, mwen te konnen siklòn nan tou, tanpèt twopikal la pou wikenn nan. Mwen te mande konseye yo èske l ap kenbe, yo te di m, si wout yo pa koupe, yo kwè ke rankont sa ap fèt kanmenm. Enben, li fèt jodi a. M ap di nou ke se pa nan zòrèy soud ke bèl pawòl sa yo sot pale, pawòl ki sot pale la yo. Men, mwen klè, dokiman an m pran l. Mwen vle di nou ke dokiman sa a, mwen menm pèsonèlman, mwen pa gen anyen ke m ka fè avè l. Menm jan avèk dokiman m te pran jedi a. On sèl bagay ke m ka fè ak dokiman sa a, se lè gon komite, gon komisyon endepandan ki monte nan peyi a, m a ka remèt yo. E se pou sa m pwofite de okazyon sa a pou m pale avèk elit yo, paske si nou menm ki nan baz la, lè m sot tande madanm on premye k ap pale, ki pale de òganizasyon kominotè de baz, sa vle di se moun ki soti lwen, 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 lwen yo. Moun pafwa yo konsidere kòm des oubliés de la République, se yo k sot pale atravè vwa madanm on premye la. Sa vle di, moun sa yo, se manman ak papa gwo palto ki genyen gwo konesans nan peyi a jodi a. Gwo save sa yo, nou rive nan yon moman pa ka gen benyen kache lonbrit ankò. Bagay la grav. Tout moun kounye a se pran responsabilite w, pran chaj ou. Mwen menm, kòm prezidan peyi a, mwen pran pa m. Nou tout ki la, ki vin nan palè jodi a, nou wè sa k sot pase nan peyi a. Gen moun ki di, prezidan, ou kiltive anpil sajès, gen moun ki di ou gen anpil rezistans. Men m vle reponn kesyon sa jodi a, gen moun ki di poukisa ou kanpe, ou fè fas a tout tèt chaje sa yo. Enben m fè fas a yo se paske mwen kwè ke peyi a pa ka kontinye konsa ankò. Se pou sa m rete kanpe pou m di devan lemonn antye ke Ayiti sa ki sa gen 217 an je dirais, ki fè gwo batay, ki bay esklav ki te gen plis pase 300 zan nan esklavaj endepandans. E se menm esklav sa yo ki te goumen, se menm peyi sa ki la jodi a. Poukisa nou menm nou pa ka met tèt nou ansanm? Pou nou oblije chak tan pou nou rezoud yon pwoblèm, se a lafwontman pou nou ale. Le temps de l'affrontement est révolu. Jodi a, se tan viv ansanm nan ki vini la.